Te sèl elèv lè m te lekòl, pwofesè pa t janm ka manje kòb mwen non. Poukisa? Kote m jwenn kòb epav pou m peye lekòl? E sa k koz tout direktè te rayi m lè manman m ban m kòb pou m pot nan direksyon. E ou t kay gwo manman m fè avè l tèt dwat. Alepòk bagay yo pa t chè, fi te pou piyaye, lavi a te dous. A 50 goud sèlman m konn kraze 17 fanm. M pa bezwen di w si w a 3000 dola kòb lekòl nan men w, w ap tankou Dye, vi w ap tankou prens, y ap trete w tankou wa, e nan paradi w ap moute jou sa. E lontan te gen feeling, si m manti mande nèg lise yo. Dèfwa manman m konn panse m lekòl, m anndan klas, m ap byen travay, poutan manti. E nan pen a manba, marinad a sòs, kola kouwòn, m ap byen pase kay tata. Lè m te piti pa t gen vakabon ke mwen non. E mwen ki te pi fòkè nan lekòl m te ye a. Gon lè m pran yon kaye m fè yon boulèt. M veye, m veye, m veye, m veye, m fout direktè yon sèl kout boulèt nan tèt chòv li a. Apre sa m ret trè koul, byen serye. Direktè a di si m te wè elèv ki fè m tenten sa, m t ap fè l fè 4 semèn lakay li. M di ebyen mete yon kamera nan sal la dirèk. Direktè a di sa w di? M di, m di anyen. Direktè a di, poutèt sa pran valiz ou, al fè 3 mwa lakay ou. M di, oo, mèsi anpil pou vakans lan dirèk. Bondye resi tande priyè m. Silteplè, ban m de twa jou soulye ankò.